Alo? Wi, bonswa Chrisnette. Bonswa Liliane, bonswa Junior, bonswa tout ekip la, oditè, entènot yo, bonswa nou chak. Se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou jodi vandredi ki se 23 jen 2023. Nou ap evolye nan yon anviwònman ki genyen imidite pa rapò avèk yon onn twopikal ki travèse n yè swa. Sa k ap fasilite aktivite lapli rive nan depatman Grandans, Sid, Sidès, Lwès, Sant, Latibonit. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, ebyen gen posibilite pou Pòtoprens tou ta resevwa aktivite lapli pou aswè a ak pou rès wikenn nan. Pou lanmè a, se prekosyon kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Antretan, nou genyen tanpèt twopikal Bret, li menm retwouve kò li nan lanmè Karayib la, li ap kontinye trajektwa wès li. Ebyen, pa rapò avèk yon lòt tanpèt twopikal ki fòme Sandy, ni Bret ni Sandy, yo pa gen anyen, okenn danje sou peyi Dayiti, danje dirèk sou peyi Dayiti, pa rapò avèk direksyon yo anpwente. Antretan, sa ki konsène nou pa rapò avèk aktivite lapli nou prevwa ki ap genyen nan sèten depatman, gen yon avi inondasyon nou mande avèk moun ki nan depatman Grandans, Sid, Sidès, Latibonit, Sant, pou yo pran prekosyon souple, e kapab gen inondasyon sanzatann pa rapò avèk aktivite lapli nou prevwa ki ap tonbe aswè a avèk rès wikenn nan. Solèy la li ap kouche a 7 è 23 pou l leve demen maten a 6 è 14 e pou l kouche samdi swa a 7 è 25 pou l leve dimanch maten a 6 è 15 e pou l kouche dimanch swa a 7 è 24 minit. Tanperati an ap tonbe ant 20 a 26 degre Sèlsiyis an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye ekip lan, oditè, entènot yo. Nou swete n pase yon agreyab fen daprèmidi avèk yon ekselant fen de semèn. Randevou pa m ak nou pou m kontinye enfòme n, se pral pou lòt semèn si Bondye lavi an ban nou otorizasyon. Deja bon vandredi Liliane, bon wikenn. Mèsi, voye yon ti te pou mwen. Mèsi. Voye yon ti te pou mwen, Chrisnette. Wi, e Premye minis Ariel.